Alo tonton, kòman w ye? N anfòm wi tonton, n anfòm ou konnen tonton. Ou konnen kòman lavi a ye. Wi. Tout moun anfòm wi tonton, tout moun anfòm wi. M kontan tande w wi. Wi, se enpòtan ou konnen. Moun an Ayiti yo, ou konnen. Nou la n ap chache lavi. Mwen m konprann bagay la se yon bagay ki senp. Konprann bagay la trè konplike. Ou konnen tonton. Ah, tifi a la, li la wi, li poze. Tifi vwazin nan, li la. Bon, li vin gwo nèt wi li menm. Bon, m pa konn si se ansent l ansent. Kounya m wè li men lajè. Wi. E de chantè pale. Mwen m konprann bagay la. Aprè sa, kòman jounen an te ye pou tonton? Ok, m konprann tout bagay tonton. Men m wè ti gason vwazin nan tou. Bon, m wè tonton lage nan fimen nèt wi. Jan w konnen ti gason an te gon moun tonton, kounya misye lage nan fimen nèt tonton. Epi misye genlè bagay sa e manje l manje l tonton. Tout moun ki pale misye di, oh li deja nan wout li kite pou kò l. Bon tonton, men m pa konn sa pou m fè ak misye la, al pale misye tou. Men lè fini lòt pitit vwa ti fi w konnen te kite tou piti a, kounya li gwo vant wi tonton. Kounya la li gwo vant la frè m. Bon li gentan al lopital, yo di m kwè ti fi l ap fè wi tonton. Wi, konpè a te, wi, misye vwayaje, wi. Misye vwayaje. M kwè misye Sendomeng, misye Sendomeng, li lage kò l Sendomeng. A, ou konnen. Bat dlo pou n fè byen. Wi. Epi, patnè w te konnen w konnen an, tonton. Nèg sa kounye a la, nèg sa lage kò l nan douko nèt wi, tonton. Misye douko sèlman l douko, wi. Misye douko anpil tonton. Men lè solèy m pa konn sa misye nèg la fè nèg sa a djakèt sèlman l mache tonton. A djakèt wi. Antouka tonton, enben, antouka tonton kilè w ap voye ti djodjo an mwen? Alo tonton? Alo, alo? Tonton, tonton. Ou pa tande m tonton? Tonton, alo? Tonton. Kèt mesye, tonton m fèmen apèl la sou mwen. Alo tonton? Wi, te gon lòt nouvèl wi. Wi, wi, kay la kounya, kay ou konnen ou te kite tou nèf la, yo pral vann li la wi, pou moun yo ka pati. Kounya ou mande kiyès ki pral vann kay la? Ah ok tonton, kilè w ap fè transfè a e kilè w ap fè l la? Ah ok, lendi si Dye vle? Enben m ap tann li tonton. Gon bagay m bezwen achte rapid la tonton, m ap tann li. Ok tonton, jan w konnen ou konnen, tout bagay yo, ah ou konnen, bagay yo vin pi di yo menm. Wi, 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 je peux faire ça. Wi, ou konnen m gen lòt ti zanmi tou, lè w voye kòb la, se nan mete yon 5 dola nan men yo, ou konprann? Konsa m jere tèt mwen. Ou konnen, ou konnen frè m. Paske pafwa fò w pè kidnapin nan frè m. Lè w sot pran la, ou lage yon 5 dola nan moun nan. La ou an sekirite frè m, depi w konnen li papa m, li papa m. Men tonton m a tounen rele w ankò wi. E de chantè pale. Ok tonton, pase bòn jounen. Ok.